Ben Smoke, Fadayel, Tera, Tchouko. Hum! E poukwa pa Tesia, menm tèt mwen m p ap epanye. Kèlkeswa sa m kwaze sou wout mwen la, m ap plen bouda l a katouch. Li mèt t on mouch, li mèt t on pipirit. Pa gen jwèt la. Cheri, humm, nou nan konba. M pa konn depi kilè m ap soufri. E m pa konn kilè soufrans sa ap bout. E m pa konn kilè soufrans sa ap bout. M pa pwomèt ou ke m ap bay ide sa vag. Men pou le moman pou m apeze w, m chwazi pa pale de sa ankò e pa al rankontre avè w. M p ap kwè w. Èske w konn konbyen fwa w pwomèt mwen sa? Daprè mwen, genlè se lè m mouri m ap anpè. Ok, m ap tande w. Pwomèt mwen ke w p ap janm mande m pou mesye sa ankò. Pwomèt mwen ou p ap janm al wè l ankò. Pwomèt mwen sa. Aprè l fin bat ou, mete w nan eta sa. Ok, mwen. M pwomèt ou e m jire w ke m pa pral wè Ben Smoke ankò. Ni m p ap mande w. Ben Smoke ki tèlman bat Fadaël, li pran kabann e nou wè Fadaël pa menm ka leve, tèlman Ben Smoke te bat li. E malgre sa nou wè ke Fadaël li menm, l ap di Madam Blondine ke li pa kondane Ben Smoke paske Ben Smoke pa konnen èske se pitit li li ye, paske lè l t al kote l la li pa t jwenn chans pou l te di l sa, li pa kondane l malgre sa. E nou wè Tesia li menm ki gen zam ki ap chèche Fadaël ansanm avèk Tera ansanm avèk Ben Smoke, li di nenpòt nan yo li ta jwenn l ap touye l. E li fè konnen menm tèt li pa epanye. Èske youn nan moun sa yo p ap gentan jwenn Tesia pou yo fè l sa y ap fè l la oubyen èske Tesia ap jwenn youn nan moun sa yo avan yo menm yo jwenn li? E nou wè Tera li menm ki te al kote Erickson ki te ap pale ansanm avèk Erickson e li te montre Erickson ke l gen zam, Erickson ki te vrèman sezi e Erickson te di l ke li pa sipoze kenbe zam nan nan men l paske zam nan pa lisansye. Erickson te mande l ke pou l te ale kote moun li te lwe zam nan nan men l lan pou l te kapab fè travay la pou li. Tesia te di ke l ap gade èske l ka fè sa, nou pa konnen èske Tera ap fè sa vrèman. Hello mes amours, byenveni sou chanèl la. Mèsi a ou menm ki gentan abòne avèk chanèl la, ou menm ki toujou pran yon ti tan pou like, kòmante epi pataje. E si tout fwa ou menm ou ta tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa ou poko abòne, m ap mande ou tanpri pa ale san ou pa abòne, e lè ou fin abòne pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an e tire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Se yon fason pou YouTube kapab notifye ou chak fwa m lage yon nouvo videyo. Se yon plezi pou mwen mes amours pou m pote rezime feyton sa pou nou ki se Orpheline. Orpheline ki se yon vrèman vrèman bèl feyton. E si tout fwa ou menm ou ta renmen gade full epizòd la, kite m di w ke w ap jwenn li sou chanèl Wilmix Prod la. E lè ou fin gade, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl Wilmix Prod la, se yon fason pou w kapab ankouraje travay ke y ap fè a. Jan nap gade a la mes amours nou wè ke Fadaël ki kouche, nou konnen ke Ben Smoke ki te bat Fadaël e kounya la li kouche li pa menm ka leve e nou wè madam Blondine ki chita bò kote Fadaël ki ap pale ansanm avèk li ki ap dil ke si tout fwa li te tandel lèl ta prale kote Ben Smoke la li te dil non, sil te koutel Ben Smoke pa tap bat li nan eta sa. Nou wè Fadaël ki admèt ke li pat sipoze ale kote Ben Smoke e malgre sa nou wè ke li di madam Blondine li pa kondane Ben Smoke. paske lè l t al kote Ben Smoke la, Ben Smoke pa t jwenn chans pou l te tande l, li pa t ba l chans pou l te di l ke se pitit li li ye, li pa kondane l pou sa. E nou wè madam Blondine li menm ki te vrèman fache ansanm avèk Fadaël paske li di li pa vle Fadaël pale de Ben Smoke ankò, e li te mande Fadaël èske li pwomèt li, li pap janm ale kote Ben Smoke ankò, li pap pale l de moun sa ankò. E nou wè Fadaël ki te di l wi, kounya la èske Fadaël li menm l ap bay dosye sa vag oubyen ke Fadaël, pandan Fadaël leve, li pral retounen kote Ben Smoke ankò, oubyen ke èske pandan Fadaël kouche, kote l kouche li pa ka leve a, èske Darline li menm li pap kontinye pale ansanm avèk Ben Smoke, piske nou konnen li te kòmanse pale avèk Ben Smoke, mande èske si l konnen li gen yon pitit, èske li pap kontan, èske li pap kontinye fè misyon li te kòmanse a, jis pou l kapab fè Ben Smoke sonje kèk bagay ki te pase, petèt li kapab mete Ben Smoke sou men l. E nou wè Tessia ki gen zam ki ap chache Fadaël ansanm avèk Tera, ansanm avèk Ben Smoke. Èske Tessia pa rive nan dènye lè l kounya la nou wè ke li gen zam l ap chache Ben Smoke, piske nou konnen nenpòt kote Ben Smoke ta jwenn Tessia, l ap touye l. Èske Tessia li menm li pral veye Ben Smoke k ap pase yon kote, petèt pou l ta tire sou yo, oubyen ke èske yo p ap gentan pran Tessia avan? E nou wè Tera li menm ki te al lwe zam pou l te kapab touye Fadaël ansanm avèk Tessia. Nou pa konnen èske kounya la, lè Tessia ansanm avèk Tera ta jwenn, piske nou konnen yo tou lè de gen zam, èske yo pa pral nan gè oubyen ke kisa yo pral fè? Kounya la, Fadaël sou kabann lopital, èske y ap ka jwenn Fadaël kote l ye a, oubyen ke nou pa konnen? Kite m esplike w yon bagay. M te esplike w sa deja wi. Men m ap repran istwa sa pou ou. Mwen raple lè m te ansent. Lè m te ansent wi. Men m te prèske pou m akouche. M kwaze a papa w, se nan moman sa l te fenk lage. Papa w kenbe m li souke m. Malgre m gon timoun anndan vant mwen, omwen li te ka gon ti kras sansibilite pou mwen. M raple m lè m akouche w menm. M pa sonje konbyen mwa w te genyen non, men w te fenk fèt. Papa w kouri dèyè m ak yon baton nan men l. Yon bebe sou men m. M toujou tande yo di, kriminèl, asasen, toujou gen konpasyon pou moun ansent. Toujou gen konpasyon pou bebe. Men papa w, li pa gen ti kras sansibilite sa lakay li ditou. Kounye a gade eta w. E m pa kwè menm si se papa w ki te tiye manman l. Yon nèg konsa, san pitye. Hein? Malgre tou, se mwen k pa bon. M pa t janm te di w pa bon. Men, ou konnen ke jiska mentnan m pa kondane l paske li poko konnen ke m se pitit li. Petèt ke se sa k fè l reyaji konsa. E jiska mentnan m espere ke l ap ban m yon chans pou m eksplike l sa k pase. E ke pou li ka sere m nan bra l pou l di m ke l aksepte m kòm pitit li. Ou pa renmen vi w Fadou? Manmi, jiska mentnan m konprann enkyetid ou pou mwen. M konprann tout sakrifis ke w vle fè pou mwen. M konprann lefè ke w vle pwoteje m kont papa m. Men, nou rive nan faz ke nou youn dwe konn lòt. Fadaël se nan sa bagay sa. E mwen menm ki manman w, m ta sipoze pran yon sanksyon kont ou. Paske m te pale w. Èske m pa t di w non piga w al kot papa w? Kounya, gade eta w. Se paske m fè dwa manman m ki fè m pran swen w. M te sipoze pa okipe w la. Paske m te pale w.